Avec vous tous. Nou kontan dèske Bondye fè nou gras ankò aswè a nou la. Nou travèse lanwi e nou pase jounen an e nous sommes encore là sous la protection divine. Nou di Bondye mèsi anpil. Il y a des gens qui ont passé de ce monde au trépas, mais nous, nous sommes encore là. Nou di Bondye mèsi pou plizyè rezon. Premyèman, poutèt li enskri non nou dans la famille de Dieu. C'est la plus grande famille. E m panse ou ka santi w fyè, ou santi w byen ere dèske vous êtes membre de la famille de Dieu. Menm lè w pa ta gen okenn kouzen bò isi, men vous êtes membre de la famille de Dieu. Menm lè w ta orphelin de mère, mais le fait que vous êtes membre de la famille de Dieu, vous avez plusieurs mères. Wi. Di Bondye mèsi pou sa. E nan Bondye gen konsolasyon. Èske w kwè sa? E Bondye, nan moun konprann sa aswè a, Bondye pa konsole chak moun menm jan. Èske w dakò? Nou chak gen yon objè de konsolasyon. E m ta renmen chak moun kapab idantifye l'objet de sa consolation. Pou nou youn pa anvye sò lòt. Gen moun Bondye fè l kado yon eleman ensiyifyan w ta di, men konbyen gran. Bondye fè l kado yon somèy, yon somèy sansib. Depi l chita pou kont li dòmi pran l. Sa ou ka estime ke se yon bagay ensiyifyan e li gran. Gen moun ki pase nwit san somèy. Gen moun pou l dòmi fò se yon pilil pou l pran. M ta renmen w idantifye les bienfaits de Dieu. Idantifye les bienfaits de Dieu. Gen moun Bondye fè l kado yon aparèy dijestif si sansib, li dijere anyen. Gen moun depi l te 11 è li fin manje, bon li pa ka manje ankò, li pa ka manje ta. Gen moun ki manje tout lannwit. Ou konprann? M ta renmen w idantifye w. Li menm, li menm Bondye konsole l ak yon bèl vwati. Bon ou menm ou dòmi byen. Bon nou chak gon richès wi la. Alò petèt ou menm ou kapab panse lefèt ke richès ou a pa espesifik, li pa materyèl, pou ou Bondye pa fè anyen pou ou. Gen nan nou la Bondye fè n kado lajwa. Avan pou moun ta fè w tris fò l ta dyab menm. Ou gen yon oseyan de jwa. W ap naje nan yon oseyan de jwa. Ou jwaye, ou tèlman jwaye, yo rele w san sousi, yo rele w ensousyan. M ta renmen w idantifye les bienfaits de Dieu. Mwen menm m ka idantifye les bienfaits de Dieu à mon endroit. Bondye fè m kado yon ankadreman, nenpòt kote m rive m jwenn moun ki renmen m. M jwenn moun ki renmen m, men moun ki asiste m, m pa gen tan pou m chagren. M genyen 23 zan maryaj. M gen yon dam m marye avè l, depi sou 5 an maryaj li distrè. Li pa ka okipe mari l, li pa ka okipe pitit, li fou. E sesi jiska prezan. Si Bondye pa ta fè m kado ankadreman par des gens qui m'entourent, kòman m t ap fè? Kijan m t ap mache? M ta vyeyi. M gen 53 zan, m ta sanble yon vye tonton. Men Dieu m'a consolé. Dam nan gen 18 an, distrè, ap pale fou. Li pa konn mari, li pa konn pitit, li pa konn kay, li pa konn anyen, sèlman nan chanm l ap pale fou. Ebyen mwen menm Bondye konsole m. M ap preche levanjil nan men Bondye kòm enstriman. E Dye konsole m. Gen de gran gason, mwen k manman yo, mwen k papa yo. Lè w tande m deyò konsa, lè m rele yo nan telefòn, premye mo yo di m, di, Papa, kilè w ap vini? Se ansanm avè m yo dòmi. Ebyen frè m, m ta renmen w idantifye objè de konsolasyon pou chagren pa pote w ale. La men pandan w chita la pou ap medite, men ak kisa Bondye konsole m? Èske Bondye konsole m deja? Wi, Dieu vous a consolé, frè m. Dieu vous a consolé. J'aimerais que vous identifiez l'objet de votre consolation. Ou pa gade sou vwazen an, men pou ou menm ou gen objè de konsolasyon pa w. Mwen m konsole, Bondye konsole m, mwen m jwi Bondye mwen menm. M pa konn konbyen moun la k jwi Bondye, mwen m jwi Bondye. M vin sou latè etranjè pou deplwaye la bannière de l'évangile, men m pa vin mare sitiyasyon. Bondye konsole m mwen menm. Ebyen nou la pou twazyèm sware pa vre? Men pratikman 4 sware. Oh, le soir vient, le soir enfin, la lumière. Protégé d'Exil la peur du jour. Son cœur est gai, joyeux son visage. Le jour finit, la nuit est à son tour. À travers le jour, le soir, la nuit, Père de la foi, vois le matin. Oh, le soir vient, le soir enfin, la nuit devient belle par le matin, le grand matin apporte joie éternelle. Le laboureur, le cœur plein d'espérance, semence avec le chant d'amour. Dans le passé, te donne la croissance. La nuit revient et il attend le jour. À travers le jour, le soir, la nuit, et de la foi, toi le matin qui Oh, le soir vient, le soir enfin, la nuit devient belle, car le matin, le grand matin, apporte joie éternelle. Tous les chrétiens, le jour attend le char. C'est bien le temps pour planter, semer. Et si parfois nous semons avec larmes, l'espoir en Dieu nous aide à triompher. À travers le jour, le soir, la nuit, et la foi, voir le matin. N ap kontinye li menm pasaj yè swa, e Jenèz 37. Menm pasaj la, les 11 premiers versets. Jacob demeura dans le pays d'Égypte, dans le pays de Canaan, où avait séjourné son père. Voici la postérité de Jacob. Joseph, âgé de 17 ans, faisait paître le troupeau avec ses frères. Cet enfant était auprès des filles de Bilha, fille de Zilpa, femme de son père. Joseph rapportait à leur père leurs mauvais propos. Israël aimait Joseph plus que tous ses autres fils, parce qu'il l'avait eu dans sa vieillesse. Il lui fit une tunique de plusieurs couleurs. Ses frères virent que leur père l'aimait plus que tous. Ils le prirent en haine. Ils ne pouvaient lui parler avec amitié. Joseph eut un songe. Il le raconta à ses frères, qui le haïrent encore davantage. Il leur dit : Écoutez donc ce songe que j'ai eu. Nous étions à lier des gerbes au milieu des champs, et voici ma gerbe se leva et se tint debout, et vos gerbes l'entourèrent et se prosternèrent devant elle. Ses frères lui dirent : Est-ce que tu régneras sur nous ? Est-ce que tu nous gouverneras ? Ils le haïrent encore davantage à cause de ses songes et à cause de ses paroles. Il eut encore un autre songe. Il le raconta à ses frères et il dit : J'ai eu encore un songe. Et voici le soleil, la lune et 11 étoiles se prosternaient devant moi. Il le raconta à son père et à ses frères. Son père le réprimanda et lui dit : Que signifie ce songe que tu as eu ? Faut-il que nous venions, moi, ta mère, tes frères, nous prosterner en terre devant toi ? Ses frères eurent de l'envie contre lui, mais son père garda le souvenir de ces choses. Seigneur, que ton nom soit béni. Que tes yeux soient ouverts sur nous jour et nuit. Que tes mains soient étendues sur notre chemin pour nous montrer la route. La route qui conduit vers la maison du Père. Donne-nous l'opportunité, Seigneur Dieu, d'entendre la parole, mais de la mettre en pratique. Parce que cette parole constitue pour nous-mêmes la lampe, la lampe qui brille, la lampe qui éclaire, la lampe qui nous guide. Permets, Père céleste, Dieu d'amour et de miséricorde, que les rayons de ta parole puissent nous éclairer. Éclairer pour voir la route. Il y a plusieurs routes tracées, mais il y a le chemin qui conduit à la vie. Donne-nous la force, donne-nous l'opportunité d'entendre ta voix. Dirige-nous, contrôle-nous, soulage-nous. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Lapè Bondye avè w. Amen. Si hier soir, dans ce même passage, nous trouvons ce sujet, à savoir, n'oublie pas la révélation que vous avez faite, mais ce soir, nous avons un autre sujet. Èske w konn jis ki bò Bondye ap rive avè w? Se sijè nou sa aswè. Poko gon moun ki rankontre ak Bondye pou l pa fè yon kontra avè l. E m ta vle w konnen sa, gen vin legliz, men gen rankontre ak Bondye. Gen moun ki fè pwofesyon de mache legliz sèlman, men poko janm fè rankont avèk Dye. E m ta renmen w konprann lenpòtans oubyen lendispensabilite de rankontre avèk Dye. Dans l'évangile selon saint Luc, chapitre 8, li pale d'un nonm ki te gen lejyon sou li. Yo mare l avèk kòd, li kase l, yo lye l avèk chenn, li brize chenn yo. Finalman, li dezabiye e l abite nan yon simetyè. E menasan, l'homme en fureur. E zòn kote nèg sa abite a, moun pa fè zòn sa a paske l menasan. Mais la Bible dit dans l'évangile selon saint Luc chapitre 8 à partir du verset 26, quand Jésus abordait le territoire de Gérasénien, espri a sou nèg la rele, li Jésus de Nazareth, ki rapò gen ant ou menm e nou menm, ou vin pou twouble nou avan le tan. E Jezi di, kòman nou rele? Yo di, Légion, parce que nous sommes plusieurs. E Jezi gade nèg la, epi l mande espri a pou l kite nèg la. Espri yo di, men lage nou nan pak pouso sa a. Epi mesye a akòde yo pèmisyon pou yo lage yo nan pak pouso sa a. Epi nèg la debarase. Rankont li avèk Jezi, li debarase. E m ta renmen w souliye trè fò nan Bib ou. ce verset, verset 35 de l'évangile selon saint Luc chapitre 8, pou wè efè lè w rankontre ak Bondye, ki efè sa ka pwodui. Lè w rankontre ak Bondye, li dezame w an kèlke sòt. Gen moun la, sa k fè l poko dezame, paske l poko rankontre ak Bondye. Gen jèn gason, sa k fè li pa sispann chanèl, se paske l poko rankontre. E lè w rankontre ak Bondye, gen yon dezarmeman. Jèn gason k ap pase mennaj, k ap pase jèn fi tankou chemiz. Li gen yon pwoblèm Bondye, li gen yon pàn Bondye. E depi w rankontre ak Bondye, li defèt ou, li demoli w. Ou pa pale menm jan ankò, ou pa aji menm jan ankò, ou pa wè menm jan ankò. Li a si gen de moun k ap bay traka nan levanjil la, se yon pàn Bondye yo gen. E depi w rankontre ak Bondye, li pran aksyon, li pran, gen moun pami nou ki pè. Li tèlman pè, li byen lè l chita pami moun, men poukont li l pè. Gen moun ki pè menm lonbraj li. Li gen yon pàn, yon pàn Bondye. E depi w rankontre ak Bondye, gen yon reyaksyon, gen yon reyon k travèse, k al sou ou. Epi l fò, li fò, ou pa ka eksplike eleman sa a. M ta mande w pou w swiv le vèsè 35, pou w wè rankont nèg sa a avèk Kris, ki sa l fè. W ap jwenn, nan le vèsè 35, li di, L'homme de qui étaient sortis les démons était assis, revêtu et dans son bon sens. Nan rankont li avèk Kris, gen twa bagay ki fèt pou li. Li chita, li gen rad sou li, epi li refè. Èske w wè vèsè a? L'homme de qui étaient sortis les démons était assis, revêtu et dans son bon sens. Èske w wè? Li te di sa byen. Mwen menm, m vle pou w jwe nan Bib ou, pou w ap swiv vèsè yo. Nan Levanjil selon Sen Lik, chapitre 8, vèsè 35. Nan mwen genyen. Ou konnen, mwen m gon pwoblèm. Ki pwoblèm mwen genyen? Mesye a mande m, lè yon moun ap vin legliz, se pou l vin ak Bib li. Si l pa vin ak Bib li, pa gen liv chan li, n ap mete l deyò legliz la. Wi, sa se yon manda nou gen nan men syèl la. E si se nan yon jaden w t ap vin, w t ap vin a manchèt. Èske w konprann byen? Se pou w gen Bib ou la nan men w, epi Bib ou ekri non w. Paske gen de lè nou konn fè egzamen. E panse byen nan semèn nan la a, pandan w ap vin legliz la la a, vin ak Bib ou, kenbe Bib ou fò. Paske lè w konprann pastè a pral pase m pou m preche, kèkfwa se yon egzamen m ap fè, moun ki pa gen liv chan, moun ki pa gen Bib, m ap mete yo deyò. Nan men w pran pòz levanjil ou. Montre Bondye, ou vini ou p ap tounen ankò, achte tout enstriman, kenbe l nan men w. Epi m ap fè enspeksyon Bib la, èske se non w ki ladan l? Konprann? Gen moun ki prete Bib, Bib papa l, Bib manman l, vòlè Bib. Nan men w gen Bib pa w. Ou konprann? E m ap fè enspeksyon la avan semèn nan fini. Gen yon enspeksyon k ap fèt la. Fò w gen Bib pa w. Mèt la di m depi yon moun vin legliz, li pa gen yon Bib, li pa gen liv chan, li vin de bwa pandye. Menm jan li vin de bwa pandye a, mete l deyò tou, de bwa pandye. A, ou wè, levanjil pa m nan, gen yon malè ladan li. Men mete Bib ou prè. Lè fini, menm fè enspeksyon eta Bib yo tou. Gen Bib chire, gen Bib san twou, gen Bib paj deplimen. Wi, gen tout enspeksyon sa pou fè. Wè sa, ou pa t konn sa? Gen Bib ki pa gen po. Bon, gen Bib ki kòmanse nan Levitik, k ap fini nan Filemon. Non, tout Bib sa yo, tout Bib deranje sa, tout Bib dekole sa yo. Mwen pase tout. Paske, daprè sa yo prevwa, yo prevwa imaj Bib ou genyen an se imaj relasyon ak Bondye. Yon moun ki gen yon vye Bib dan griyen, relasyon l ak Bondye dan griyen. Ala koze! Yon moun ki gen yon Bib deplimen nan men l, li gen yon relasyon avèk Bondye deplimen. Gen moun pou l konn fason Bib yo jete. Bon rès, rès Bib wi, Bib dekole, Bib dan rache, Bib san po, yon vye chan deplimen. Sa li pwòp konsa nan men w pitit? Yon bagay Bondye fè w kado ou pa ta ka achte, menm si w ta kolekte fon, kòman w ta sanble pou avoir le salut? C'est le cadeau de Dieu. Le salut pa vann nan mache, yo pa ka mete le salut nan sachè, yo pa ka mete l nan yon bwat, yo pa ka mete l sou etajè. C'est le cadeau de Dieu. Men ou menm ki sanse en possession du salut, fè Bondye wè yon bagay, montre Bondye yon bagay, montre Bondye yon liv nèf, se pa yon vye liv ou ranmase atè. Amen. Gen de bib menm ou pa konn sak mèt li. Sak genyen se nan kay la li ye, une bible pour toute la famille. Lè se papa kap vin legliz al avèl. Lè se pitit fi a kap vini, mesye bib sa menm sak mèt li menm. Bon nap sezi tande. Paske fò nou wè non mèt li la. Se sali sa, sali sa mèt la fè nou kado a. On salut à jamais. On salut pa gen pri. On salut Bondye li ebranle les forces du royaume des ténèbres e pou mete nan posesyon du salut. Ou pa konnen avèk sa li sa w gen la, yo pa ka rele non w okenn kote. Se nan sèl kaye non w ye. Et pour avoir le salut, il fallait pour Dieu d'effacer ton nom dans le monde invisible. Gen nan nou la, non nou te ekri nan tablo monde invisible. Non ekri ki lè w ap mouri, ki jou w ap mouri, ki ane w ap mouri. Epi le Saint-Esprit, le surveillant général, l antre dans le monde invisible paske ou konnen le Saint-Esprit possède les attributs de Dieu. Sa vle di Sentespri a antre e nan fwaye kote y ap diskite lamò, y ap diskite maladi, y ap diskite aksidan, y ap diskite dife. Le Sentespri antre, epi l wè tablo a, li wè plizyè non, epi l di, Au nom de l'autorité du ciel, j'efface ce nom. Ah, non efase, frè m. Ou pa t konn sa? Non efa? Lè w wè w refè, w ap abiye ankò a, w ap ranje kò l nan glas la, se paske non efa? Lè w wè ti cheve ap pouse nan tèt ou, tèt ou te deplimen, paske ou te prèske, ou te prèske tou, ou te tou près de la mort. Mais par le fait que le Saint-Esprit a effacé son nom dans le tableau du monde invisible. Ah, ou ka lage son soulye, wi, ou te santi yon kranp, kote li? Ou te santi lè w ap koupe ou pa ka leve, kote li? Ou pa ka apeti epi w wè manje a kè w plen. Men jodi a w manje jis ou pa konnen. Ah, gon travay k fèt. Men ou menm tou, ou ta dwe fè yon reyaksyon an konsekans. Montre Bondye, ou te gen yon vye liv yo te prete w, ou te gen yon vye liv yo te prete w. Ou al achte bi pa w, ou ekri non w ladan l, menm si w pa konn ekri byen, ou bon moun ekri pou ou, ekri non w bèl. Pou montre Bondye ou konprann. M santi moun sa yo ki benefisyè du salut, m santi m ta chante kantik sa avè yo wi. Ton nom soit à jamais béni. Dieu, Dieu d'amour, Dieu d'amour. Merci pour ton don infini. Dieu, Dieu d'amour, mon Dieu, l'amour rayonne sur ta face. Librement tu peux faire grâce. Au nom ton cœur a de la place. Dieu d'amour, Dieu, Dieu d'amour, Dieu. Ton rôle d'angoisse est rempli. se pou 5 an, pou bò isi, m pa konn si pou 10 an, pou 5 an. Mais notre contrat avec Dieu, c'est aya. Sa Bondye te di w la, li di w li aya. Sa moun di pa ka fè Bondye chanje avè w. Kontra ke Bondye te gen avè w la, sa moun al di sou ou pa ka fè Bondye ba w move jan. Et notre contrat avec Dieu, c'est aya. Siyati, la signature de notre contrat avec Dieu, c'est aya. Men twa, ane ap pase, mwa ap pase, jou ap pase, men Dieu a scellé notre contrat à jamais. Bondye pa konn ret nan wout. Bondye pa konn fè anyen a mwatye. Ebyen, lè ou menm w ap fè bagay pou Bondye, fè l nèt. Pa fè anyen pou ret nan wout. Ebyen, nou di aswè a, èske w konn jis ki bò Bondye ap rive avè w? Petèt ou ka an Frans, petèt an Frans, a Pari, Bondye ka ap fè yon lekòl avè w, men w pral lwen. Èske mwen menm m te ka imajine aksepte Kris kòm Sovè m le 6 octobre 1968 à 10 heures du soir, kote ke yon sèjan de lame te priye avè m e yo te batize m le 25 mai à 11 heures du matin en 1969? Èske m ta ka imajine Bondye ta ka pran men m kòm peleren? M te fin aksepte Kris kòm Sovè m, se fini, epi m se kretyen, epi se fini. Men m pa ka imajine si Bondye ta anrejistre non m dans les rangs des ouvriers de Dieu e pou mache un peu partout dans le monde entier. M pa t konnen. Sèlman yo te priye avè m. Men mwen menm m pa ka imajine. Jodi a n ap pede rakonte Bondye yon bann bagay san enpòtans, nou soti nan pwogram nan. M ta renmen w konprann le plan du salut, kòm n ap pale de a jamè la, le plan du salut, Bondye konn non sèlman sove w, men l anrejistre non w nan yon pwogram. Men n ap pede ap mande fatra, nou soti nan pwogram nan. Paske gen bagay Bondye ap fè, l ap fè paske il est un Dieu responsable. Li p ap fè l paske w te priye. Paske nan pwogram nan, gen bagay Bondye mete nan plan lavi w, li gon konsolasyon pou ou, li gon jès pou l fè avè w. Se pa priye, se pa jèn, se pa kouche sou sak, dòmi sou sak, anvlope sak, dòmi sou sak, antre anndan sak. Se pa li k ap fè Bondye fè anyen. Bondye gen le programme de ta vie entre ses mains. E sa l ap fè a, l ap fè l. E m santi pou m di w aswè a, sa Bondye te di w nan revelasyon an, l ap fè l. Se Bondye pa gen bòs sou tèt li, pa gen chèf sou tèt li. Il est le premier, le dernier, le commencement et la fin. Il était là, il est là et il sera là. E Bondye t ap pale avè w la, an lan 95, Anperè Domitien jete Jan nan zile Patmòs. Li koupe relasyon de Jan avec le reste des apôtres. Men Jésus, le bien-aimé, il voulait voir Jean. Malgre Jan antoure dlo, nan zile Patmòs, lè Bondye vle wè w, li mèt fèmen w nan prizon. Lè Bondye vle wè w, ou mèt anchene nan chanm lopital, Bondye vle wè w. Doktè mèt antre avè w nan sal operasyon, Bondye vle wè w. Lèzòm mèt mare w, krisifye w, mare men w, mare pye w, sewòm nan bra, antre w anndan machin. Bondye vle wè w. Ala bèl bagay se lè Bondye vle wè pitit li. Lè Bondye vle wè w, li gen tout manèv. E m pa twò konprann, se yon Dye, se yon Dye damou men se yon Dye malè, yon Dye danje tou wi. Gen moun pou Bondye ba l yon libète, gen moun li tiye. Ah, ou pa t konn sa? Ou pa t konnen pou Bondye ba w lapè, ba w trankilite epi entèl k ap ba l pa fè epi l rele l. Ou konnen gen moun ki pran pòz gwo wòch li nan vi w pou l bare w. Li sèmante menm pou l bare w. Men gen moun ki pran pòz gwo wòch epi l blayi nan wout la pou l anpeche w pase. E m ta renmen w konprann men 3 fason Bondye trete wòch. Wòch ki bare moun. Se swa l woule l nan ravin nan. Se swa li eklate l, li fè l fè gravye w ap mache sou li. Se swa l fè latè ouvè gòj li, li vale wòch la. Nou tande sa? Mete sa nan tèt nou, mete sa byen, Bondye gen 3 fason li trete wòch. Se swa li kilbite l nan ravin nan, paske l bare w, Bondye woule l nan ravin. E si pandan l nan ravin nan, li ranje kò l pou l nwi w toujou, mèt la gen pou l eklate. Lè l fin eklate, si l ranje kò l, malgre l eklate, la l ap pike w pa anba, bon latè pral ouvè gòj li. Nan sa nou konprann sa? Men mande w pa lagras de Dye, ou pa janm nwi moun. A kèlke nivo. Ke l te mari w, ke l te mennaj ou, fiyanse w, pa janm rann moun lavi enposib. Ou ka di Bondye sa aswè a, silvouplè? Ou ka mande Bondye sa nan angajman solanèl? Seyè, m pran angajman aswè a, m pa janm nwi moun. Pran angajman solanèl sa a, menm nan travay ou. Gen lè w bòs travay ou, chèf travay ou, rann moun nan lavi di. W anpeche l viv. Ou fè kòmsi ou menm ou pa t kòmanse. Gen moun vyann fè, on dirè li ret konsa, w koute kè fè fap, epi l al. Non monchè, ou te kòmanse, tande. Paske lavi an jeneral fè kòmanse pa rekòmansman. Poukisa w ap rann moun lavi di? Ou te kòmanse. Ou te kòmanse, ou te pran premye bawo eskalye a, konn a sous vin sou lè wotè, men pa bliye premye bawo. Ou tande? Èske nou sonje mesye la? Anpil fwa nou pa gen memwa. Alò mwen menm, lè m abiye, wè m abiye yon bèl kostim ble mawon, pa vre? Èske m pa vin di legliz la, depi m fèt m ap met kostim? Pa gen moun k ap pran manti sa nan men m. Non, m te kòmanse pa lekòmansman, hein. M sonje, m te gen de chemiz. De chemiz jòn, menm tisi, menm koulè. Manman m t achte yon twal ki te anpil epi l fè de chemiz pou mwen nan menm tisi. M te gen de chemiz, menm tisi, de chemiz jòn. E de chemiz jòn sa pou m te ka diferansye yo, m fè yonn fann. E m fè yonn pa fann. Pou m ta kapab gen de chemiz reyèl. Men men fò m di sa wi papa. Poukisa m pa di sa? M di l men. Fò m di l nèt. M gen de chemiz frè m. M te gen de chemiz jòn. M fann yonn sou kote, m pa fann lòt la, yo ka reyèlman de chemiz. Ou konprann? Se yon lekòl sa te ye. Èske w konnen lòt jou m rive Monreyal e m rankontre yon sèvitè, se premye fwa m wè yon Ayisyen rich konsa. Lè m antre avè l nan yon manifakti de kostim, li di m sèvitè sa se pou mwen. E misye fè m kado 10 kostim. Men yon jou, nan 10 kostim. M wont! Lè misye fin fè m kado 10 kostim nan, ki di sèvitè pran toujou. M di non. M satisfè. Mwen rad wi frè m. Men, kite m di w frè m, gon lè w te kòmanse. Gon lè w te kòmanse, gon lè w pa t gen non. Ou sonje sa, gon lè, pa gen moun k ap mete w dèyè do l kòm marenn maryaj. Ou konn gen pwòch pa w k ap regle bagay, ou pa met non paske w pa t gen non. Kounye a ou wè meyè non, non fransè. Li di Bondye mèsi. Gade, ou wè mwen m k ap pale a w la, m pale w de chemiz m te gen. M pral pale w te konn fè manje yo bliye m. Tèlman non m te pal. Non m pal, non m pa t ekri. E sepandan, Bondye nan mizèrikòd li, nan moul li, pase m nan moul. E jodi a, si y ap regle yon bagay nan fanmi an, yo pa ka regle l san yo pa di m sa m di. Èske w tande bagay la? E m ta renmen w raple w kòman w te kòmanse e pou w ka konprann moun ki bò kote w la. Pou w ka konprann kòman w trete moun. M konnen nou menm le pli souvan lè nou nan peyi etranje, nou trete moun Ayiti tankou bèt. Lè n ap fè yon jès avèk yon moun, nou brize tout pèsonalite li. Se paske nou menm k ap fè. Lè yo rele nou yon moun ki mouri, nou rele nan tèt moun, nou imilye moun, nou pa konn sa k rele òd jeneyalojik. Menm lè se ou menm k ap depanse, il fallait conserver le respect. Ou konn twazyèm pitit, epi poutèt se ou menm ki chèf fineray la, ou rele nan tèt gran sè w, ou rele nan tèt manman w. Oh, ou se yon bèt! Ou pa t lekòl? Kot Monica lekòl dimanch yo? Edikasyon pèp la nan men nou wi. Alò poutèt yo rele yo di manman w mouri a, depi nan èpòt, depi nan telefòn w ap fè moun wont, pitit ou pa t lekòl? Kot monitè w ki pou enstwi w, ki pou di w non, menm si se nan men w valiz lajan ye, men edikasyon an. Ou pa premye pitit non, ou gen gran frè wi. Menm lè se ou k ap depanse, ou pa ka janbe paske w ap depanse a non. M te di w yo bliye m, yo fè manje yo menm bliye m. E poutan pandan m te Orlando epi m gon gran paran ki mouri. E lè m rele pitit mwen yo, m salye yo, yo di m bon, yo timoun yo byen men gon nouvèl tris. M di sa k pase? Yo di m gran paran mouri se mwen y ap tann. M di yo men pa imajine m ka vini. M okipe ak Bondye deja. Men m ap fè tout demach pou m fè fineray la. M fè fineray, m fè tout demach. M depanse 300 dola ameriken kòb kat sèlman pou m kolekte fineray la. Voye moun ale, voye sesi, voye nan palwa finèb, voye isi lòtbò. Lè m fin fè tout depans yo nèt, M rele konsèy a. M rele konsèy la, m di li, kilè nou vle fè antèman? Ki jou nou vle? Se paske se mwen k ap deklare mèkredi. Men non, men non, men non. An, wi, se bon, non, mwen menm, se vandredi antèman, wi. Non, non, non. E la, mwen konprann, o nivo familyal, chak moun gen yon eleman de kontribisyon. Gen moun ki pa ka gen kòb, gen moun ki pa ka bay kòb, men l bay prezans. Ou wè nan ka de maladi, gen moun k achte medikaman. Li yo nan men doktè, wi, anbilans, wi, anbilans, telefone, nan anbilans. Sa e nivo pa l. Men gen yon lòt granparan ki di l ap vin dòmi a malad. Ou konnen nèg k ap depanse a, li pa rekonèt moun ki vin dòmi an kòman li ye. Epoutan, moun ki vin dòmi an, li kontribye bokou plis ke frekans sa k ap depanse a. E frekans sa k ap depanse a pa respekte pèsonn. Men eleman sa k vin dòmi an, li konn kòman malad la pase nwit la. Li konn konbyen fwa dekonpozisyon an pran l. Li konn konbyen fwa malad la leve chita paske l dòmi avè l. Eleman k achte medikaman lakay li dèyè do madanm li pa konn anyen. L ap vin wè l lopital la dimanch. M ta renmen, m ta renmen nou konprann wòl ke Bondye ba nou pou n jwe e pa depase anyen. Gen bagay ki rive nan vi, se pa paske w te prepare. Dieu vous a fait grâce pour ça. Men gen lè nou santi nou te travay pou sa, lè m te lekòl, lè m te desann bakaloreya. Non, non, non. Revè lavi a pa nan sa tande. Nan lavi brital. W ap sezi wè lavi a pran wout koridò avè w. Ou te lekòl, te sesi, ou te sela, ou te gradye. Lavi a pran wout jaden. E lavi a lè w ap vin pran pòz te lekòl, ou pi sovaj tou. Lè w ap pran pòz se mwen, siyati. Lavi a menm santi pou l demanbre w. Gen de bagay k ap pase w a dousman nèt. Dousman, dousman jiskaske w rive kote w a. Bay zanmi an kote w lan pwanye de men. Di l èske w konn jis ki bò Bondye ap rive avè w? An atandan, fè kò w piti, paske w pa konn ki kote Bondye ap rive avè w. Ou pa konn nan ki kafou w ap janbe. Ou pa konn ki flèv Bondye ap janbe. Ou pa konn ki baryè sityè Bondye ap fèmen pou ou. Ou pa konn ki tiwa mò Bondye ap rale l kadnase l. Li di w pap mouri frè m. Ou soufri anpil wi men ou pap mouri. Gen bagay avan je w fèmen fò w wè l. Yo fann vant operasyon. M pa konn konbyen fwa w antre nan sal operasyon men lesèvo yo di w pap mouri. La mwen konnen a sa aswè a jis kibò Bondye ap rive avèw. Ou son echantiyon tande. M ta renmen w ranmase karaktèw jèn fi, ranmase karaktèw. Pa fè yon vye mennaj al deranje relasyon ak Bondye. Se lè pou rive a, se pa yon vye mennaj wap gen non, wap gen yon moun ke Bondye mete pou kenbe menw. Pa kite chanalite pote w ale. Yon vye mennaj ou pa ka separe avèl, ou pa ka dil non. Chak fwa ou rive devan yon bèbè, ou wèl pa gen Bondye, ou wèl pa pral okenn kote avèw, ou wè se gaspiye lap gaspiye. Fè je w klè. Lè wap rive, wap rive frèm. Lè wap rive, wap rive an bòn e di fòm. Pa kite okenn gaspiyè, okenn kopen vin banboche w, lage w ma, fin souse w, epi lage w ma. Gen de jèn demwazèl, lè tèlman yo renmen kopen sa, fanmi n pale li pa tande pyès moun. Chak pawòl yo di li al di kanmarad la sa. Lè wap sonje manman w ak papa w se de moun ou te wè, se de moun ou rekonèt avan tout moun. E map di sa aswè a nan yon angajman solanèl, kite m di sa legliz la, e tande l e pran nòt sa. Piga w janm separe avèk manman w ak papa w nan lese frape. Nan britalite, nan ranmase rad an kolè. Paske manman w, papa w, yo gen yon grenn mo Bondye ba yo pou yo di w kote w pwale a. E si w ale san grenn mo sa, ou mèt te gradye, ou mèt te diplome, ou mèt te gen machin, ou mèt te tout sa w ye, men gen yon gras, gen yon benediksyon, men w rate. Jèn fi separe pa manman l, pran machin li, al dekoke rad li an move san. Kote gras la? Vous avez privé, vous avez privé de la grâce de Dieu. Se manman ou papa ou, li mèt pa konvèti. Ah, ou konn manman pwotestan, non? Manman mèt lemond pa konvèti vodouyizan. Bondye ba l yon mo pou l di w. E sa m pral di w la, sa m pral di w la, pa mwen k ap di l non, se langay. Si w vle li avè m aswè a, nan Jenèz 49, w ap wè tout yon tablo, wi. Yon tablo jeneyaloji. Avan Jakòb pase de ce monde autre part, Jacob le patriarche, Jacob, L'homme de Dieu, Jacob, le père, Bondye ba l yon mo pou l di. E m mande jèn fi yo, jèn gason yo, pa separe avèk paran nou nan britalite. W a rate anpil gras. M ta renmen montre w yon bèl deklarasyon, yon bèl tablo an Jenèz chapitre 49. An Jenèz chapitre 49, w ap remake Jacob, avant de passer de ce monde au trépas, il a réuni ces 12 tribus d'Israël pour décerner les différentes bénédictions de chaque tribu. M ta renmen w swiv avèk mwen avèk swen. N ap li, n ap pran san n pou n li li. Poukisa n ap pran san n pou n li li? E twòp jèn fi, jèn gason separe avèk fanmi yo, yo pa menm konn kote yo ye. Gen ki marye, manman pa konnen, yo pase ak sivil, al ka sesi, al ka sela, pase men pran nèg la, men san gras. Li pa pou etan. Jèn fi 18 an, nan Amerika yo di depi w gen 18 an ou granmoun. Se pa vre. Nan Bondye, quand tu seras vieux. Men nou p ap janm souliye 18 an malediksyon sa a. A 18 an, kisa w konnen deja? Y ap ba w 18 an menm pou yo drese w kont paran w, pou w pran vye kle machin ou, pran vye travay ou, al bwote rad, dekwoke rad. Men dans le plan de Dieu, instruis l'enfant selon la voie qu'il doit suivre, quand il sera vieux, il ne s'en détournera pas. Jèn fi 18 an yo, k ap prepare pou al lakay yo, k ap prepare pou pran men yon patnè, k ap prepare pou swiv yon kopen, men san gras. N ap li pasaj sa menm kòm yon kredo. N ap li pasaj sa menm kòm yon baz doktrinal. N ap li pasaj sa menm kòm yon fòmilè. E pran san w, ou tande pasaj sa. An Jenèz chapitre 49, pran san w byen pou tande pasaj sa. Yon bèl pasaj, yon gran pasaj, e m ta renmen w swiv li avè m. Jacob appela ses fils et dit, Assemblez-vous, et je vous annoncerai ce qui vous arrivera dans la suite des temps. Rassemblez-vous et écoutez, fils de Jacob. Écoutez Israël, votre père. Ruben, toi mon premier-né, ma force, les prémices de ma vigueur, supérieur en dignité, supérieur en puissance, impétueux comme les eaux, tu n'auras pas la prééminence, car tu as monté sur la croupe de ton père, tu as souillé ma couche en y montant. Siméon et Lévi, leurs glaives sont des instruments de violence, et que mon âme n'entre point dans leur conciliabule, que mon esprit ne s'unisse point à leur assemblée. Car dans leur colère, ils ont tué les hommes, de leur méchanceté, ils ont coupé les jarrets des taureaux. Maudite soit leur colère, car elle est violente, et leur fureur, car elle est cruelle. Je les séparerai dans Jacob, et je les disperserai dans Israël. Juda, tu recevras les hommages de tes frères. Ta main sera sur la nuque de tes ennemis, et les filles de ton père se prosterneront devant toi. Juda est un jeune lion. Tu reviens du carnage, mon fils. Il ploie les genoux, il se couche comme un lion, comme une lionne qu'il fera lever. Le sceptre ne s'éloignera point de Juda, ni le bâton souverain d'entre ses pieds, jusqu'à ce que vienne le Shilo et que les peuples lui obéissent. Il attache à la vigne son âne, et au meilleur cep par le petit de son ânesse. Il lave dans le vin son manteau, et dans le sang des raisins son manteau. Il a les yeux rouges de vin et les dents blanches de lait. Zabulon habitera sur la côte des mers, il sera sur la côte des navires, et sa limite s'étendra du côté de Sidon. Issachar est un âne robuste qui couche dans les étables. Il voit que le lieu où il se repose est agréable et que la contrée est magnifique. Il courbe son épaule sous le fardeau. Il s'assujettit à une tribu. Dan jugera son peuple comme l'un des tribus d'Israël. Dan sera un serpent sur le chemin, une vipère sur le sentier, mordant les talons du cheval pour que le cavalier tombe à la renverse. J'espère en ton secours, Éternel. Gad sera assailli par des bandes armées, mais il les assaillira et les poursuivra de leur haine. Aser produit une nourriture excellente. Il fournira les mets, les délicats des rois. Nephtali est une biche en liberté. Il profère de belles paroles. Joseph est le rejeton d'un arbre fertile. Le rejeton d'un arbre fertile près d'une source. Les branches s'élèvent au-dessus de la muraille. Ils l'ont provoqué, ils ont lancé les traits. Les archers l'ont poursuivi de leur haine. Mais son arc est demeuré ferme. Ses mains ont été fortifiées par le Puissant de Jacob. Il est aussi devenu le berger et le rocher d'Israël. C'est l'heure du Dieu de ton Père qui t'aidera. C'est l'heure du Tout-Puissant qui te bénira. Des bénédictions des cieux en haut, des bénédictions des eaux en bas, des bénédictions des mamelles et du sein maternel, les bénédictions de ton Père s'élèvera au-dessus des bénédictions de mes pères, jusqu'au cime des collines éternelles. Qu'elles soient sur la tête de Joseph, sur le sommet de la tête du prince de ses frères. Benjamin est un loup qui déchire. Le matin, il. Ils dévorent la proie et le soir ils partagent le butin. Ce sont là tous ceux qui forment les 12 tribus d'Israël. Et c'est là ce que dit leur père en les bénissant. Il les bénit chacun selon sa bénédiction. Puis il leur donna cet ordre. Je vais être recueilli auprès de mon peuple. Enterre-moi avec mes pères dans la caverne qui est au champ d'Éphron l'Héthien, dans la caverne du champ de Macpéla vis-à-vis de Mamré, dans le pays de Canaan. C'est là, c'est le champ qu'Abraham a acheté d'Éphron l'Héthien comme propriété sépulcrale. Là, on a enterré Abraham et Sarah, sa femme. Là, on a enterré Isaac et Rebecca, sa femme. Et là, j'ai enterré Léa. Le champ et la caverne qui s'y trouvent ont été achetés des fils de Heth. Lorsque Jacob eut achevé de donner ses ordres à ses fils, il retira ses pieds dans le lit, il expira, il fut recueilli auprès de son peuple. M ta renmen w souliye sa aswè a, jiskibò Bondye ap rive avè w e pa rate okenn benediksyon. Pa kite okenn foli damou fè w kite paran w pou al jwenn yon nèg ke w pa menm konnen, se pa menm san. Èske nèg sa a li gen manda pou swiv avèk ou jisko jou du dènye randevou? Jèn fi yo an foli jodi a, yo rankontre yon jèn gason konpè nan travay, sou chemen a lekòl, nan egzamen, nan enstiti, yo fou pou li. Yo bliye si yo te gen yon papa, yo bliye si yo te gen yon manman. E se li y ap swiv. E kèkfwa eleman sa a li gen yon amou pasaje. Li pa ka swiv ou nèt ale, li gen yon degre li rive, e se pa ou sèlman li genyen. Li di plizyè moun li renmen yo. E pami lèkèl, nan ki nimewo ou klase ou menm? E m di nou sa aswè a, ou menm ki an wout pou yon long vwayaj, gen bagay ou pa gen kouri dèyè l. Nan mizèrikòd Bondye, li gen kapasite pou l vin depoze l devan pye w. Pa gen okenn foli, e m ba w garanti aswè a, gen de difikilte w genyen, se toutan jou pa w la poko rive. E lè jou pa w la rive, w ap sezi wè an kisa w ap, an kisa Bondye ap konsole w, an kisa Bondye ap leve tèt ou. M sonje lè m te gen 17 an konsa, m te ret lakay yon gran frè m. Kòm restavèk gran frè m. Restavèk. M t ap mache chèche grenn jou pa m nan men m potko jwenn li te lwen. E grenn frè m nan te fè anpil eksè. Paske nan lè sa a, se te lè pa l la. Li te ka fè kay, li te ka bati kay. Li gen madanm li, e bèlsè sa a, bèlsè sa a te trete m trè mal. Men jou pa m nan te lwen. Jou pa m nan pa te fasil non. Gon kote li di nan labib, Quel est celui qui a la folie d'obscurcir mes desseins? Se Jòb 42 wi. Jòb kanpe, Jòb di, Seigneur, nous avons entendu parler de toi, mais maintenant mon œil t'a vu. Gon lè m sonje m al dekwoke vye rad kabann mwen sou yon antouraj. Epi frè m nan di, pa ranje kabann ou pre timoun yo non. Wi, se nòmal. Jou pa m nan lwen. Jou pa m nan te lwen. Gon lè pandan m ap pase nan ri a, frè m nan pa menm bezwen m, l ap pede rele m pou l chare m. Li m Telò, Telò, Telò! Se gran frè m vin jwenn li. Li di m, Telò, ou wè la, m ap koule dal sa a mèkredi. 4 chanm kay. Misye ap koule dal sou li. L ap chare m avè l. 4 chanm kay, 2 anwo, 2 anba. L ap koule yon ti dal. L ap moke m paske jou pa m nan poko rive. Ou konnen pandan m ap pale avè w la, m gen yon regrè nan kè m. Ki regrè m gen nan kè m? Frè m nan gen tan mouri, l pa wè jou pa m. Se pou l te wè jou pa m. Frè m nan al twò vit. Pandan m ap dekwoke vye rad kabann mwen, li di m pa mete rad yo pre pitit li. Se te nan lè pa l la. Pandan m t ap koule dal sou 4 pyès kay, 2 anwo, 2 anba, misye rele m pou l chare m. Mwen m nan tout vye moman m, m ap mache nan dezè a m poko rive. Men kite m di w aswè a, frè m nan al twò vit. Se pou l te wè jou pa m. Misye t ap koule dal sou 4 pyès kay k ap chare m. Jodi a m koule 3 dal. M gen 30 pyès kay pa m menm. M gen machin pa m pake devan lakay mwen. M gen 3 chofè. Yon chofè lè m ap veyikile lavil la, yon chofè lè m pral nan vye wout nan nò. Se pa chofè m ap pral rele nan tèt yo voye chache plizyè fwa m pa ka jwenn yo, men volontè. Gen dòmi leve lakay mwen, mwen m ap sot a sizè li gentan parèt, m ap sot a uitè li gentan parèt, li la, li la, li la. Men jou pa m nan. Mwen si m ta pran libète la, m ta di chak moun yon pawòl an pèsonn la. M ta di, frè m, kòman w rele frè m? Malbranche, sa di Malbranche, à temps ton jour, à temps ton jour. Se vre, lanmè a ajite, men atann ton jour. Keseswa boulvèsman de la mer, men li gen pou l vomi sur le rivage. Konbyen moun ki kwè sa avè m? Malgre mouvman lanmè a ajite, men m swete wè w sur le rivage. Lanmè maladi, lanmè operasyon, lanmè aksidan, lanmè pa wè byen nan zye, m pèswade ke lanmè a gen pou l vomi w sou rivaj la. Yon jou m swete wè w sur le rivage, fatige men sur le rivage, abati men sur le rivage. Wi, lanmè a, li gen pou l vomi w. Ou pa ka fè tout vi w ap navige frè, menm si yo ba ou efò ap peye, men Bondye gen mizeri. Mwen m kwè sa wi, konbyen moun la kwè sa? M pa bezwen konnen longè wout ou, men mwen pèswade tu arriveras. M kwè sa wi. M kwè w pap mouri menm jan a manman w non. M kwè sa te plante sou fanmi an, Bondye di ase! Wi, Dieu a tracé le plan de votre vie, frè m. Wi, m kwè sa, hein. M kwè, m kwè, m kwè, m kwè gon nyaj k ap kouri vit dèyè w. Kisa nyaj sa pote? Li pote konsolasyon, li pote soulajman, li pote lapè, li pote trankilite. Wi, gon nyaj k ap swiv ou. Frè m, ou pa ka, ou pa ka, ou pa ka fin fè tout wout long sa a epi pou w wont ankò. M ta renmen pou w gen mo sa a nan tèt ou e anrejistre l nan vi w. Ou pa ka fin soufri epi pou w wont ankò. Men Bondye. Jozèf ke nou sot li la a, ke Bondye trase lavi l. Men lè n suiv dans la vie de Joseph, il y a beaucoup de difficultés dans la vie de Joseph. E m santi moun ki pè difikilte p ap rive. Sa vle levanjil sa w wè y ap devye ba nou sa. Pale m de delivrans, pale m Bondye kapab, pale ou se tèt ou p ap janm kite sa, se yon jagon li ye. Li lè pou n soti nan jagon an, men pou n antre nan lojik levanjil. Levanjil doulè, levanjil traka, levanjil eprèv, levanjil danje, levanjil lawont, gen de lè se pou wont menm. Gen lè se dè do wont la sou lajman ye. Bon ou pè wont pitit. Fò yo chire vwal wont lan e ou menm pou antre kote w ap antre a. An nou swiv kantik yo chante. E kantik sa a, m ta renmen anrejistre l wi. M pa ka chante tout estwòf yo, men estwòf sa a, m dedye l pou ou. Kòman w ye, frè m? Etzer, m dedye estwòf kantik sa a pou ou. Kijan l di? C'est par la foi que dans l'ignominie, ils ont enduré des épreuves sans fin, sans obtenir ici-bas de patrie. Men je kouche, e pwason ap fè yon siklòn anndan. E pwason tèlman ravaje misye, anj lanmò a mache pre wi pou vin chache misye. Se pwason ap fè dega. Men pandan pwason ap fè ravaj, il se souvient. Pas de sa mère, mais du Dieu de sa mère. Epi il a dit en proie de grande souffrance, Le Dieu de ma mère! Mais tu sais très bien qu'à travers la Bible, Dieu dit, il nous conduit dans les sentiers de la justice à cause de son. Se yon Dye ki fèb pou non nou. Depi kanmarad la fin site non Bondye a, il y a la vitesse de Dieu. Quand on vous parle de la vitesse de Dieu, on dit la vitesse vertigineuse. Pa! Bondye se pa! Gen bagay Bondye pral fè. Pa gon anjen de transpòtasyon ka rive osi rapid. Menm la TVG p ap kapab rive. Non, il y a la vitesse de Dieu qui est vitesse de clin d'œil. Pandan misye di le Dieu de ma mère, Bondye pa. Li mande pwazon pou sispann ravaje. E depi lè a, pwazon arete nan vitès. Bondye tande tout pou nou, mèsi. Se pa nou menm sèlman k ap lapriyè, nou k ap priye, non. Bon, Bondye tande menm payen. M ta renmen wè kòman Bondye favorab a lofisye women nan levanjil selon sen Mak chapit 8 apati vèsè 5. Ofisye women ki vin kot mèt la, li di, Mèt, e mon sèvitè souffre beaucoup, il est paralysé à la maison. E Lesenyè fin tande li, e Lesenyè pa fè okenn dyalòg, li di, J'irai et le guérirai. E misye reponn, li di, non, Seigneur, je ne suis pas digne que tu entres sous mon toit, mais là où tu es, dis seulement un mot. Ofisye women, nèg revòlvè, nèg zam, nèg bè. Bondye tande l. M pa wè konnen Bondye tande tout moun, zòrèy Bondye sansib. Epi depi kote a, ti nèg la di, le Dieu de ma mère, le ciel en moral. Menm kote a syèl la kòmande vitès pwazon an pou l soulaje ti nèg la, paske li a cité le nom du Dieu de sa mère, le Dieu tout-puissant, le Dieu qui donne la force à ceux qui sont fatigués, le Dieu qui augmente la vigueur de celui qui tombe défaillant, le Dieu qui soulage les malades. Depi tan sa pwazon an kòmanse diminye nan kous li, e ti nèg la kòmanse retabli l, e anj lanmò a kòmanse ap rekile, pa gen antèman la, pa gen kadav la, pa gen sèkèy la, pa gen simityè la, pa gen palwa finèb la. E, alelouya! J'ai envoyé ce jour noir. E lè ti nèg la kòmanse ap fè mye, moun ki vin wè l, yo tande vwa li pale, li pa t pale avan, men kounye a l pale. Epi pandan y ap pwoche bò kote l ap pale, misye di yon temwanyaj. A lè m site non Bondye manman m nan, m soulaje. Bon, prete m prete Bondye a nan men manman m, li vin vit konsa. Bon, site Bondye pa m nan. Nan men manman m prete l, li vin si rapid konsa. Bon, se te pa menm. E lè misye kòmanse fè mye, m te di m p ap sèvi a Bondye prete ankò. Ban m Bondye. M p ap sèvi a Bondye prete ankò, ban m Bondye. Se yon savan li ye, li gran timoun. Je li wè pòt Bondye sot avè l. Sa vle di gen de temwanyaj Bondye enplante nan vi w pitit. Gen mwayen pou leve pye w fè levanjil la. Gen mwayen pou al legliz la. Gen mwayen pou fè lasèn. Gen mwayen pou gon kat nan men w, kat de pèseverans. Pou regilarize pèseverans ou. Ou pa ka ap mache nan ou pa ka ap mache tankou yon kabrit san mèt. Chak semèn ou chita nan yon asanble. Kote w mache menm pitit? Li di, oh, mwen menm, mwen menm m pa ka sanble, mwen menm, si lide m di m ale Betèl maten an, m leve de fason an, m al Betèl. E si lide m di m ale Betani, m al Betani. Si lide m di m ale Bitsip, an sou lide w ap mache. An lide w ap mennen. Hey! Gade, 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 gade yon riske. An lide w ap mennen. Bon lide w kè w se yon pwazon wi ou pa konn sa? Lide w kè w se pwa? M pral montre kote kè w se pwazon. Nan 2 Kwonik chapitre 26, li pale de Ozyas. Ozyas marchait fidèlement à Dieu pendant 52 ans. Mais au verset 16, je vous invite à souligner ce verset. Le verset 16 qui dit, lorsqu'il fut puissant, son cœur s'éleva pour le père. Quel? Se pa yon zanmi k ap ede l non. Men son kè. Ave a lide w ak kè w k ap mennen w. Ou pa nan okenn, mwen m pa nan okenn asanble, m pa mache nan okenn asanble. Kite m di w frè m, tout machin ou wè k ap woule nan lari yo gen yon garaj. Yo gen yon remiz. Kote antre ou pake. Fòk gon kote ou pake, tande. Ou menm k ap swiv lide w, pa nan okenn legliz, se yon pandye apa w ye, se yon gwo pous ou ye. Men aswè a nou di w chache yon kote ou pake. Menm pou yo voye je sou w. Menm pou yo rele w. Menm pou yo ka di w, e ti dam sa w pele mache pre la, yon ti jan mache lwen li paske ou gen moun pa w deja. Ou gen moun ou pral marye avè li, ki e ti dam nan? Lè legliz la gen di pa ba l okenn moun li, kite l al pou kont li. Ou kontwole l, vin ba l baryè, petèt yon vye frè levanjil ta ka swiv li, ou fè bagay serye pou li, ou bare l! Lè legliz la gen kite l ale pou kont li. Non, non, son chè pou li pou ye, son machann pou li pou ye, kite l ale pou kont li. Mwen son bòs pou li pou ye. Mwen lage l, mwen depoze l. Kite l ale pou kont li. Poukisa ou oblije kite l ale pou kont li? Pou pa bare l. Se kon frè levanjil k ap vin pou tout, k ap vin pou de vrè. Ou menm nan al bay Wilbert bare l, e ou konnen pètinamman se nan mwatye wout w ap lage l. Pa bliye aswè a n ap di, èske ou konn jis ki bò Bondye ap avè w? M ap pale a moun endinye yo, moun revòlte yo. Gen moun ki revòlte. Petèt li gen yon nyaj devan l, li panse l bare. Non, nyaj la pral disipe talè. W ap rive, tande. Sèlman suiv le chemin. Joseph, yo gen devan nou la aswè a, se pa ti nyaj ki bare l. Si nou ta gen ennemi yo rele nyaj, ki anpeche Joseph suiv sa route. E an t ap pran frè l yo. Ou wè kote kontrayete w soti? Lè li frè w, sè w, manman ak papa w sot nan menm zantray, se pa wout a kontrayete a? Men kon jan la route tracée, la Bible déclare dans l'évangile selon saint Matthieu chapitre 10, les hommes auront pour ennemis les gens de sa maison. W a sezi wè kontrayete w sot la. Se pa moun deyò non. W a sezi wè kijan moun deyò renmen w. Epi moun anndan kay, menm san, menm souf, menm koulè, menm gwoup sangen, pa vle wè w amò. Premye kontrariyete, premye obstak Jozèf te genyen nan vi li se frè l yo. Sa k ta di sa, pastè? Frè l yo. Men erezman nou louwe Bondye, pwogram nan solid. Ki premye obstak Jozèf genyen? Frè l, frè l. Ah, frè l yo terib. Men Jozèf tou, an nou souliye Jozèf kòm neglijan tou. Se kon jan Bondye trase lavi w pitit, ou dyòlè twòp, ou mache rakonte moun afè w twòp. Bondye pral fè yon bagay pou w pitit, rete an silans. Bondye pral fè yon bagay pou w, chak kote w rive, chak reyinyon, chak jèn ou di sa, w ap fini pitit. Se la tout moun ye, lè bagay la fèt, tout moun a wè l, sa w ap pede mache rakonte. Ou di w gon foli pot papye, oh m gen de mo. Chita yon kote tande. Ou gen de mo nan jèn, ou gen de mo nan vèy de nwi, ou gen de mo nan priyè, ou gen de mo sou lamontay. Bon pitit men ou menm ou pa razè de mo. Gen bagay k ap fèt frè mwen, simi dan le si. Si Bondye te di w yon pawòl, sa fè yè swa li te di w pa bliye revelasyon w te fè. E se revelasyon ki gid ou, se revelasyon k baton ou, se revelasyon k bousòl ou, se revelasyon ki fa ou. Lè w pèdi dan la nwit dè tan, gras a sèt revelasyon, fa va flache w, va di w, ou antoure de tenèb se vrè, men gon flach, gon fa. Wi frè m, ou pa pèdi tande, ou nan yon bòn vwa, men sèlman ou anvlope pa yon nwasè. M swete w kouraj aswè a pou kenbe revelasyon te fè a. Jozèf, n ap pale de li aswè a, wout li long. Premyèman, nou souliye an tou premye lye, les ennemis de Joseph, ses frères. E se misye te konn se ènmi yo ye vre. Jan nèg yo reponn li nan reyinyon an, lè li t ap rakonte premye revelasyon li te fè a, se pou misye pa t di dezyèm nan. Ou gran timoun piti. Pou depi tan sa w ap tande levanjil, pou depi tan sa w ap priye, ou pa ka konprann sa. Bon bagay wap diskite kòman moun reponn se pou wè son ènmi li ye. Fè je w klè pitit. Kilè je w ap klè menm m mande w mwen mande w kilè je w ap klè se lè w fin bwè pwazon an. Kilè je w ap klè se lè pwazon an ap koupe trip. Li mande pou reveye de ce profond sommeil. Ou se moun Bondye. Gen nou la depi nan vant Bondye ap flache nou. Sa fè gen nan nou la pou nou mande pou nou jwenn tras lavi nou, nou gen kesyon pou n al poze. Al kot manman nou, al kot fanmi nou. E lavi w pa ka boulvèse konsa. Ou gen kesyon pou poze. Ou gen yon gran paran pou al chita avè l pou di l, ou ka eksplike m enpe de mwen menm? Paske m remake m gon kontrarye nan mwen. Tout sa ap fè, yo mèt ap fè pou nenpòt moun, depi se pou mwen y ap fè l fò l gate. Ou ka di m de mo? Al kot manman w. Ou gon gran paran pou rele l, pou chita avè l, pou rakonte w sa sa ye. Li pa posib pou ap retwograde. Li pa posib pou ap fè bak. Fò w jwenn yon moun chita avè l tèt a tèt pou rechercher le plan de votre vie. Bon, se yon plan ou pèdi wi. Ou menm w ap pede lapriyè tankou chen fou, je w fin kwochi nan priyè. Non, dosye a pa nan priyè li ye. Se yon rechèch. Moun ki konnen w lè w te piti. Manman w, kijan li te pote w nan vant. E nan ki mwa ou te fèt. Fò w konn tou sa wi. Pou w ka jwenn dosye a, paske w gen yon dosye. E tout tan w pa jwenn dosye sa. Wa marye, se vre. Lè w fin marye, ou panse w byen, epoutan maryaj la demoli, ou pa ka jwenn dosye a. Ou gon dosye! Mwen mande w pou chache dosye sa wi. Ou chache twòp nan priyè. Se pa nan priyè li ye. Gen dosye, se rechèch pou fè. Fè dè demach a moun ki konnen w. Moun ki te konnen w lè w te piti, ki jan w te leve, konbyen tan w te fè lopital, konbyen fwa lanmò menase w. Ou konn dosye, fè rechèch dosye sa pou piti. W ap kite solèy la kouche avan l fè nwa, avan l poko fè nwa nèt. Pandan ti klate sa, pandan solèy la la, klè a, chache dosye a non avan l fè nwa. Ou marye avèk yon dam, nou ansanm se vre nou marye, men gon difikilte nan fanmi an. Ou chache kote difikilte la, timoun ap soufri sou kont nou wi. Kèk fwa olye w antre an relasyon a mesye a kouche sou kabann, se yon dyalòg wi pou n ap fè, pou mande l kijan l te fè anfans li, lè l te piti kòman l te fè, kote l te leve. Pou jwenn bagay yo la fò fouye. Le peuple d'Israël bat tout nasyon. Men yo rive nan yon kontre y ap fè bak wi, yo entèdi. Yo kraze tout nasyon, Siyon, wa dè Amoreyen, Og, wa de Bazan, y ap kraze brize. Epi yo rive nan yon ti koridò konsa, e pèp la ap retwograde. Bon entèdi, Bondye lage yo. Letènèl mande Jozye pou l fè yon resansman, pou l jwenn kot bagay la ye. Ou gon machin, chak maten kawoutchou ap plat. Ou menm ou fin ponpe l van, epi l ba w tounen epi demen li plat ankò. Non, se pa la solisyon pitit. Bon, nou rive yon lè pou nou dejante, tande. Nou rive yon lè pou nou dejante. E chache objè ki fè kawoutchou a plat la, pitit. Se pa ka fè yon bòt pou y ale sou manje bwè, met rad, pitit. Ou wè lavi w entèdi, ou wè lavi w gon pwen nwa ladan l, pitit. M pa konn sa w ap fè de revèy la, mwen menm. M pa konn sa w ap fè. M pa konn sa w ap fè revèy la, de abiye, vini, chante, vini, danse. Non. Mwen mande pou ke revèy la pote pwodui nan vi w yon rechèch apwofondi. M mande pou revèy la ede w poze lè kesyon al kot manman w. Mwen menm, m al kot manman m, m pale a manman m, wi. M pale a manman m, manman m rakonte m, m se yon anfan monoparantal. Sa sa vle di, m se yon pitit san papa. M pa te leve jwenn manman m marye a papa m, m se yon pitit degouden. M pale a manman m, wi. E lè m fin pale a manman m, manman m fin rakonte m kèk bagay, m ba tèt mwen disiplin. M ap mache nan levanjil la, m pa jènjan. E daprè tray m gen sou do m, m pa ka jènjan. Bon jènjan ap mache renmen agoch adwat. Non, m gen twòp tray sou do m. M pran levanjil vyeya. Paske m gen chaj, m gen pwoblèm. M pa ka wè bon jènjan ap banboche, mete bèl rad, sesi sela. Non, mwen m gen pwoblèm. M pa ka swiv yo. Men bon, m gon dosye, wi. M gon vye dosye. Yo pa se moun pou w ap fè, men ou pa gen dwa fè paske lavi w trase mal. Gen nan nou la, lavi nou trase mal. E pou n soti nan vye dosye sa, se Bondye ki pou retrase lavi nou, se Bondye ki pou deklase dosye. Lavi w trase mal. Il fò pran sa avèk anpil konsiderasyon. Pa swiv moun. E lè manman m fin di m sa, manman m fin di m li marye a papa m. Non, li pa marye a papa m, papa m lage pitit la nan kò sal li. Papa m pa vle menm manman m lonmen non l. E m tande sa, m gran timoun m tande. E kounye a m pran dispozisyon pou m trase lavi m nan pye Bondye. M fè plis tan nan lapriyè. Ajenou. E chak sèvitè m wè ki gen Bondye anndan l, m fwote sou li. Pou l ka lage yon ti bagay Bondye sou mwen tou, paske lavi m trase mal. E mwen te la nan pye Bondye, m jwenn jèn fi k deklare m, m di yo non mèsi. Men li di m pa gason. M di yo non, m gon bagay m ap swiv. E vi m trase mal. Gon jèn gason k parèt li di m, Kilè w pitit, a ki jèn ou renmen nan legliz la? M di m pa nan vi sa mwen menm. Paske vi m trase mal. M di o, ou pa gen mennaj, ou pa gen pèsonn? Men ou pa, mwen menm, m achte yon rad sak m met sou. Ah, li sanble pou li respekte m. Men m nan liy. M nan liy, m pèdi nan forè, m ap bat pou m ka sòti. Nan lapriyè. E pandan m ret nan lapriyè nan pye Bondye a, m sonje gen yon vye frè nan legliz la k ap lapriyè. Misye fò nan lapriyè. Tout lannwit misye ap priye. M apwoche m ranje vye kabwèt mwen bò kote l pou m rache kèk grenn mwen nan bouch li. Epi gen moun ki maton nan Bondye, tande! M ta vle mande w aswè a, nan peyi w ap fè a, kiyès ki kòkòday ou? Nan forè w pèdi a, kiyès ki konpayon w? Danyèl te gen yon konpayon, te gen Chadrak, Mechak, Abèdnego. Yo sot nan menm peyi, yo depòte menm lè, yo oblije mache ansanm. Gen moun se ou k pran l kòm zanmi, men l pa sanble avè w. Ou ka abiye menm tisi avè l, men pwovèb yo pa menm. Gen moun k ap mache chèche w, men tout tan se anba kòd zanmi sa ou ye, ou p ap janm wè laglwa de Dye. Gen moun depi se li ki gen a madanm ou, w ap pèdi madanm. E li menm se yon maton li ye menm, se yon chèf divize li ye. Tout tan se li k ap pede antre soti lakay ou, se yon entèdi. Se yon priyè de men anlè pou fè, pou Bondye fè l pa met pye la ankò. Pou ka sove fwaye a, sove kay la, sove timoun yo, sove maryaj la. Men se yon anvwaye, se yon pèvè li ye. M pa di w al li Bib la ankò non, sa se sovaj. Men mete w sou jenou pou Lesenyè retire nimewo kay ou nan memwa li. L ap pase devan pòt la men l pa p antre paske l bliye nimewo sa. Li. paske yo te sanble e yo gen menm pwogram. Lè wa Nebikadneza fè yon revelasyon, l bliye l, e l reyini lè saj, li reyini lè deven, li reyini lè anchantè, li reyini lè majisyen pou l di nèg yo, pou l eksplike nèg yo pa kapab. E wa a rantre nan vyolant kolè. E l kòmanse ap kraze brize. Pandan wa a kòmanse ap kraze brize, nouvèl la rive o zorèy de Danyèl. Danyèl mande kòmandan an, ki te rele Ajòk. Li di, Ajòk, èske ou ka kondui m devan lewa Nebikadneza? Lè m tande wa ap kraze brize, m ta mal gade, m ta mal rive devan wa a pou m konn rasin kolè sa a. Men kòmandan an mennen Danyèl. Daniel, sèvitè de Dye, mèsi. Sèvitè de Dye, on a conduit Daniel devant le roi Nebuchadnezzar. Et Daniel pale premye mo Daniel di wa. Daniel di wa, comment la sentence est si sévère? Le roi di li, la sentence est très sévère parce que les magiciens ont accordé pour me donner mensonge. Epi Daniel di wa, èske ou ka akòde m yon delè? Mwen menm, antanke sèvitè de Dye, èske ou ka ban m yon ti tan pou m al reflechi sou dosye sa a? Amen. Wa di wi. Menm kote Danyèl soti nan prezans wa a, l al lakay Chadrak. L al chache kolo. Gen moun se ou k mache avè l, men li pa kolo pou sa. Ou wè gen moun se l antre anba vant pou l epuize w, pou l gaspiye w. Gen moun kòb li toujou pa kont lè l al achte pou l pa pran nan men l. Li toujou bliye kòb li lakay. Pou ka fin rive l wi. Ou wè ou pa janm jwenn tèt li, ou wè ou pa ou pa janm jwenn tèt li. Li antre anba vant pou l fin avè w. Gen moun lè l di w bon, li pa kite anyen anndan w. Li manje tout trip ou. Paske l di w, a misye bon anpil, misye se yon moun ki bon. Li fouke l avè w misye. Ebyen gen de zanmi. Se Bondye k ba ou l. E m egzòte w nan jan ak wout trase a, sispann antre anba vant moun. Gen moun se lè w antre anba vant li, se desann li desann. Li ka fè w pi an kolè, li ka pi revòlte nan vye konsèy l ap ba ou, li ka mande w pou al goumen, li ka mande w pou al ravaje, pou al kraze brize. Non. Gen zanmi w genyen. Monchè se Bondye ki mete l bò kote w e se Bondye ki ba w sipò sa se Bondye ki ba w soutyen sa monchè li se yon pyès nan vi w men gen zanmi se ou menm k al pran l paske n ap travay menm kote men se yon konplis li ye men l konplis tande l konplis nan dlo nan je w tande e w ap rive nan yon degre w ap sezi w ap di sa ta di se tèl w ap sezi m egzòte w chache kolonn. Men sòt ou chache moun ki sanble avè w. Ou menm wa antre anba vant entèl paske li gen menm machin avè w. Ou al mande l kote l achte l, prete l pa w la. Hein? W ap achte won, achte figi. Jan lavi w trase a, yo mande w pou chache kolonn ou. E m ta vle w konprann sa aswè a. Gen moun ou pa konn si l zanmi w, gen moun ki renmen w, men li pa parèt sa. Gen moun Bondye mete mete w sou wout li, li pa janm di de mo pou pèsonn pa site non w. Evidaman ou konprann yon sajès Bondye anplwaye kèlkefwa, li konn mete kèk moun pou l ede w men li pa di moun nan vin di w sa. Epi moun nan ap soutni w, moun nan ap djake w. Gen de sitiyasyon w sot ladan l, ti priyè w pa ase pou ta sot ladan l. Se plizyè moun k ap djake w. Gen moun ki dòmi, ki dòmi sou jenou pou tèt ou wi. Sa fè lè w jwenn yon okazyon pou fè yon bagay pou Bondye, fè li. Paske Bondye met moun pou retire w nan twou sa a. E nan twou sa a kote w soti a, si fòs pa w pa t ka rale w monte. Sa fè lè w wè yo site non yo ba w fè yon travay, fè l de bon kè, paske w manje kòb sa deja. Ki moun ou ye pou ta soti nan angrenaj sa a? Ki moun ou ye pou ta fè akouchman nòmal sa a san kouto pa pase a? Men gen moun ki pote w nan pla men. E m mande w pou fouye, m mande w pou fè rechèch pou w ka chita vi kretyèn ou an sou wòch, sou twa pye dife, paske ou flotan. Ou gen anpil rechèch pou fè. Ou gen pou fè rechèch ajenou, ou gen pou fè rechèch la fizikman, ou gen pou fè rechèch la nan sans w ap tcheke. W ap tcheke, w ap tcheke pou w ka konn sa pou w fè. Enik Etyopyen an t ap li yon pasaj nan Actes des Apôtres chapitre 8. Philippe l'évangéliste dit à l'eunuque éthiopien, Comprends-tu ce que tu lis? Enik la di, Kòman w vle m konprann si pa gen moun eksplike m? M ap pale a moun pèsonèl yo, m ap pale a moun sa di se sa. Moun sa di se sa, moun sa di m fini. Ou di tou sa w vle, men w manke yon grenn pawòl. E grenn pawòl la w manke a, se nan bouch yon moun l ap soti. E fò w tande moun. Gen moun ki pa tande. Chadrak, Mechak, Abednego, les amis de Daniel, nèg yo fèmen nan chanm. Yon bagay Bondye pa vle wè, akò. Depi w akòde w twouble Bondye. Ou wè dyab la, li toujou ap seme nan mitan nou semans de divizyon, semans de dechirure. Ou sonje lè n te lekòl, ti vagabon lekòl, toujou konnen gen yon pousyè tè k ap voye pousyè tè. Pou l kòmanse batay la. Sa pa se pousyè tè a. Dyab la toujou ak menm pousyè tè sa a. Wè men moun ou te zanmi avèk, se Bondye ki mete l nan vi w kòm yon poto. Ou wè dyab la separe nou. E gen moun separe avè l, ou pa ka di sa l fè. L'ennemi nous a désunis. E l fè eksprè menm li dezini nou, paske l konn grenn moun sa nan vi w se yon poto. E gen moun depi w pèdi grenn moun sa, lavi w ebranle. W ap pran bòt pou w ale. Sa pa fè anyen non, ou pa Bondye, ou menm ki Bondye. Ou deranje tande. Ou pèdi yon pyès tande. E gen de moun Bondye mete l nan vi w kòm yon poto. E se pou te swaye moun sa. Menm lè l te fè w, se pou te swaye amitye sa. E gen de moun nan vi li plis kon manman. Gen de moun nan vi li plis kon papa. E se pou te fè tou sa w konnen pou pa pèdi nimewo telefòn sa. E li se mande w aswè a gon nimewo telefòn pou al chèche. E depi w pèdi nimewo telefòn sa, ou deranje. Depi w pèdi nimewo telefòn, depi w pèdi dyalòg sa, ou wè w an deyanbilan, ou wè machin ap woule a gon je, ou pa wè gon bwi nan motè a. Men li sèman w al chache grenn moun sa, se li ki te mete l. Chak moun Bondye trase lavi yo, epi l kore vi li. Li kore vi avèk yon poto. Gen moun nan vi w li pa gen anyen pou l ba ou non men se yon poto. Li ye nan vi w. Ou fè l wont. Ou fè l malonèt. Paske ou gen pi gran jan zanmi konn li a. Ou gen zanmi konn nan pi gran jan pafen. Ou gen zanmi kounye a ki konn lò sa konbyen kara. Men gon moun Bondye ap mande w pou li. Kayen te ba Abèl yon kout bwa. Poutèt Abèl te ofri ofrann a Dye, Kayen ofri a Dieu les rejetons de la terre. Et la Bible déclare, Dieu a jeté un regard favorable sur Abel et sur son offrande. De ce fait, Kayen gen yon santiman d'animosité kont Abel e l ba l kout bwa. Li ba l kout bwa, li vide latè. Et le sang d'Abel jaillit sur la terre, et la terre a ouvri sa bouche pour avaler entre les mains de Caïn le sang d'Abel. Kayen konprann tout bagay fini. E lè l ap mache yon jou, tande yon vwa di, Kayen! Où est ton frère? Gen moun y ap mande w pou li. Tande. E si m ta egzajere yon pawòl, m ta di, gen moun ou p ap ka antre nan syèl san li. Y ap mande w. Petèt sur la terre parisienne k ap pa gen malè sa k rive, men sur la terre des États-Unis gen sa, gen nèg ki marye plizyè fwa. Si w vle fè yon analiz, yon nonm ki antre legliz 3 fwa an maryaj, si w vle fè yon analiz, pou ki madanm y ap mande? Ki dat? Mwen sè nou pou nou reponn, tande. Se yon sal de klas nou ye pou sa. Yon nonm ki antre legliz 3 fwa, li antre legliz avè Jàn, li antre legliz avèk Antwanèt, li antre legliz avèk Janin. Bon, lè y ap rele l menm nan dosye l, E lè l ap vini, akonpaye de ki? Pran san nou pou nou reponn kesyon an. Pa reponn okenn kesyon tèt cho. Se li menm, jan l akize Jàn nan, li ba l tout vye non pou l ka jwenn Antwanèt. Li ba l tout vye defo. Li ba l tout vye tit. E li di se kounye a l santi l marye. Cheri, cheri, cheri. Men devan le tribunal de Dieu, kiyès ki madanm li? Premyè. An premyè. Genyen pami nou ki lè nou vin nan levanjil nou pran pawòl se nan lemonn nou te marye. Se nan lemonn, lè m te marye a m pa t konvèti. Hein! E se nan lemonn nou te ye. Oh lè m te marye se katolik m te ye. Sa ki maryaj la pitit? Se legliz la, chapèl la oubyen wi ou te di a? Ala koze, papa. Ebyen, frè mwen, soyez assurés, on va citer ton nom. Laquelle entre ces trois? Non, mwen menm, m pa pral kouri di la première. M kite Bondye, m kite bagay nan men Bondye. M pa pral al di de bagay ki pa chita nan prese di. Alò, mes chers amis, m ta renmen nou konprann levanjil la nan delikatès. Si te gen otorite, te gen mwayen, te gen posiblite pou pase fi, m ta marye ankò, m ta marye deja. E m gon madanm 18 an fòl. Li pa menm konn di m la. M konn antre nan chanm li kote l ap dòmi an, m ap konn kote li rele anmwe. Li rele anmwe! Anmwe! Li rele tout moun nan kay la. A bon, on nonm konsa mezanmi, e ki anfas yon sitiyasyon konsa mesye, se pa vle yo chanje bouch chifon yo, en, ou kwè Bondye ta di non a, en. Men non. An nou fè yon analiz syantifik de maryaj. Lè w fè yon analiz syantifik de maryaj, ou dekouvri maryaj la se menm jan e pastè Telor, se sa? Pastè Telor, frè Telor. E pastè Telor a en main un verre de café. Frè Telor a un verre du lait. Le café, le lait. Dans notre bonne entente, on voulait marier le café avec du lait qui va renaître dans une couleur chocolat. Ça veut dire c'est le symbole du mariage. Lèt la nwaye. Kafe nwa nwaye e yo renèt nan koulè chokola. Nou marye yo, pa vre? A sipoze ke mwen avèk pastè Telor nou ta vin gen yon mezantant. Li di, bon, mwen menm, mwen menm, mwen menm. Se sa li di, sa li di, sa li di. Kote l ap vini? Li mande remèt li kafe nwa li. Kote l ap vini? Paske yo gentan melanj? Ah, wi, mesye. Sa se yon analiz syantifik. Amen. Koulè blanch la ale lontan. M pa konnen si gon pwosede laboratwa ki kapab refè l tounen. Paske yo melanje. Si yo pa ta vle analiz sa, n ap ba yon lòt analiz. N ap ba analiz yon pent. Paske gen de penti ou pa vini achte sou le mache, se konpoze pou konpoze. Gen de woz, ou bezwen woz, ou bezwen vrè woz, ou bezwen, ou konn pa jwenn li sou le mache, men ou bezwen wouj, ou bezwen blan, e ou bezwen yon ti nwa tou, paske gon nyans, gon nyans. Et nous mélangeons ces deux couleurs et on renaît en une seule couleur. Ou p ap ka fann li. Yon zaboka ki ini, ou p ap jwenn yon dezyèm zaboka ladan l, ou ap jwenn tranch. Mesye machann maryaj yo. Nèg ki te marye sou yon non, y al marye sou yon lòt non yo. File kouto nou, nou pral kanpe devan Bondye. Nèg ki antre legliz deja, nèg ki tout jounen ap antre legliz yo. Mèt kontinye antre legliz otan de fwa ke n vle, men pa bliye gon kay, gon sitasyon, gon apèl. Gen kite madanm ap soufri an Ayiti, men ki vin isit marye ankò. Amen. Si w kote ke nan gran peyi, pa bliye ou pa vwayaje devan Bondye. Ou vwayaje devan manman w, ou vwayaje devan papa w, ou vwayaje devan madanm ou, men devan Bondye ou pa vwayaje. E lè nou pran Dieu dans ses attributs, dans l'omniprésence de Dieu, ou toujou devan Bondye. Ayiti, ou devan Bondye. La Paris, ou devan Bondye. New York, ou devan Bondye. New Jersey, ou devan Bondye. Miami, ou devan Bondye. Texas, ou devan Bondye. Orlando, ou devan Bondye. C'est dans l'omniprésence de Dieu. Et David déclare dans le psaume 139, Oui, dans ton esprit, ou fiel de ta face. Si je prends les ailes de l'aurore et que j'habite à l'extrémité de la mer, là aussi ta main me conduira et ta droite me saisira. Èske w konn jis ki bò Bondye ap rive avè Joseph? Travèse obstak frè yo. Li transpòte sur la terre de l'Égypte. Frè yo vann li o machann izmayelit. Karavàn sot an Galaad ki pral an Ejip. Sa vle di, la fason ke Bondye trase lavi w, ou gon trajektwa. E E m ta renmen w pran san w. E yè swa m te di w pa bliye revelasyon w te fè a. Gon revelasyon w fè, si w pran san w, w ap konprann kote w ye wi. Ou pa pran san w, ou distrè tèt ou twòp, ou jwe domino twòp, ou jwe kat twòp, ou jwe damye twòp, ou vin distrè. Se kon bagay w ap chèche nan Bondye, fò w pran san w wi. Ou jwe twòp, ou distrè tèt ou twòp. Paske sa m premye di nou, se pa nan domino pou nou distrè, se pa nan kat bezig, nan kat 3 5, nan kat vilen. Se pou nou pran plezi nan lalwa de Letènèl. Paske sa m premye di, men ki twouv son plezi nan lalwa de Letènèl e ki la medite le jour et la nuit. E daprè jan lawout la, sa w te dwe mennen tèt ou tankou esklav pou jwenn sa k chape nan men w lan, sa manman w pa t jwenn nan, sa papa w pa t jwenn nan, sa chape nan men w. Jozèf rive nan degre. Li lakay Farawon. Li lakay Potifa, dizon. Madan Potifa renmen l wi. Sa vle di m vle w konprann aswè a, ou konn rive alavèy yon delivrans, epi gon mennaj ki vin kwoke nan gòj ou, se voye dyab la voye l wi. Dyab la voye l vin kraze w, men ou tonbe amoure, ou fin renmen, ou gen foli damou, ou pa ka ret konsa. Wi, li vin kwaze w. Se pandan w ap pase epi yo rache yon pye bwa lage sou wout la. W ap vin bay lag. Te gen lag moun marye, moun marye nenpòt ki lè. Bondye mare moun lè l vle, jan l vle, si l vle. W ap vin bay dat. Yo mare nan dat, gen dat pou maryaj. O, m wè laj ap avanse. Pa mande Bondye si l ap kase cheve li ou yon grenn cheve bèf ou ke l kase. M ta renmen w konprann, pa gen dat, tande, pou moun marye. Bondye mare moun lè l vle, jan l vle, si l vle. Pa vin bay laj isit. Ou konn kote Bondye pral avè w, ou konn kòman plan an trase. Gon jan Bondye trase avè w. Se oswa w ap marye. Bon, kite m ba w yon sekrè. Men ki sekrè m pral ba ou. Ken gen kèk seminè, gen kèk seminè ki pral sòti yon pwomosyon. Epi seminè a gade nan pwomosyon an, li wè gen youn ladan ki entelijan. Li di grenn sa pap soti. Seminè a pran. Ou pa pral jwenn djòb okenn kote deyò, seminè a sezi w paske ou se yon maton, vin travay avè m. E se yon fyète seminè a. Se konsa li ye nan Bondye tou, gon kote Bondye sot avè w, Li pa ba w libète pou mennen vi w jan tout lòt yo, vous êtes le prisonnier de Dieu. W ap gradye, li lè pou te marye, li lè pou lakay ou, gen 40 an, sesi sela ba. Se ou menm, w ap chante, chante w ap chante. Dieu vous a saisi. Menm jan l di nan kantik la. Il a saisi mes mains tremblantes, j'ai dit amen à ce contrat. Il étincelle bénissant, c'est dans le lui qui Et les yeux fermés, je m'abandonne sur le droit chemin. J'entends un chant de délivrance, il peut tout racheter. J'entends un chant de délivrance qui décourage le sommeil. J'entends un chant de délivrance qui décourage le sommeil. J'entends un chant de délivrance qui décourage le sommeil. J'entends, j'entends un chant de délivrance qui décourage. ti bò, Bondye ap rive avè w. Ale nèspa? Amen.